On pwoblèm. Gad on ti manje misye ap fè depi maten. Ki nèg yo la menm yo fè manje sa toujou a? Yo men, se pa fòt mwen, men se kòmsi ou manje men. Kounye a manje a bon. Gade pou depi maten misye ap fè on ti bagay menm. Depi maten misye depi fè on ti manje. Se kòmsi mare yo mare manje a, kòmsi yon moun ki mare manje a, manje a kwit. Depi maten li pa vle non nèg. Ou deja konnen Wedson, ou deja konnen Wedson pral vin la. Kounye a ti bagay sa n ap fè la pou Wedson vin manje nan li. E bon, men se sou pwen li genyen se pou ap fè sa menm. Nan manje kay moun yo gate nèt menm. Misye fin gate wi menm. Èske manje a pa kwit la menm? Li kwit wi, kounye a bon nou fè jan. Ebyen zafè mesye vin la pou nou gentan manje manje avan Wedson vini menm. Mwen wè misye ale menm wi menm. Nèg ki tèlman visye menm. Men misye mal monchè, bò e kay bòkò e koulè pwen sa ou fè manje kay moun men yap pale w mal. Yo men sa m tap di w la, men sa m tap di w la. Se pa lòt nèg, se ou, se ou, se ou, se ou. Ou pete nan dedan la mwen. Mwen kote yo menm? Nou la wi, jodi a nou la. Nou, e pa, Wi, nou pa janm pa la. Chak jou nou la nèt. Fò di nou pa sanble dife. Dife, kote ou? Men genlè, si w te dife te sanble w t ap. Genlè nou te fè manje. Yo, bay, bay, bay manje depi yè swa menm, bay wè ou pa, yo, la, ah, monchè. Misye te manje nan manje sa wi, manje sa misye. E la se bay ravèt, bay depi yè w ap pale la wi nèg. M pa sonje. Nou mete gwo gwo nou pa fè manje epi n ap bay. Wè la menn, wè yon pwoblèm nou gen la menn. Nou pa fè manje, wè la nou chak gon yon ti kòb n ap sanble la pou nou, pou nou, pou nou, pou nou ka achte yon ti diri menn. Met kòb paw menn. M pa gen kòb. Retouf la m al ranje. Li pa janm gen lajan menm. Li pa janm gen yon goud menm. Misye pa janm gen lajan menm non nèg. Bon, si m pa gen kòb, m nan travay. Yo, on a, on a, Nou pa mwen kote m pa, kote m pase m manje, manje. An nou konplete la, Yo bay kòb ba w menn, apa sa, si w pa bay kòb ou, ou. N ap fè diri a, nou pa bay misye pase, misye pa, li pa janm gon goud nan li menm. Li di m pa di m manje jodi a. Jesus is Lord! Tande sa misye di, li pa di manje jodi a. Li pa di m manje jodi a. Ok, ou mèt ale, ou mèt ale. Paske n ap achte diri la pou toujou. M ap tann nou la. M ap tann nou la. W ap tann nou la. Bon, Sekirite. Si yon vòlè rantre, m ap tann nou la. Ka antre frè, ka antre, m ap tann. A men ou mèt fèmen m deyò, m ap tann nou la, ya konnen pa gen moun anndan. M p ap soti. Yo, ou p ap grandi ankò non, tonnè kraze w p ap grandi ankò. A men e pa manje k ap ba w pwoblèm. Epi, lè nou pral bouyi diri a, ou ale paske ou di ou pa, ou pa. A men bon, e pa t bon, e pa t ban m obligasyon pou m manje jodi a. Pou m di nou m p ap manje jodi a, n ap ban m obligasyon, ban m obligasyon. Jesus is Lord. Bon, ki kaka misye fout fè la? Ti gason, gade misye, gad kò misye fout fè sa manman, gad kòman yon nèg gen move mòd. Poukò? Ou pa fò sa ou byen menn. Ki manje wap manje la menm menn? Ou pa fò sa menn. Kilè yo giyonnen yo giyonnen misye mesye? Ou wè misye pa ka grandi menn. Nan vòlè manje wi menn. E kisa ou vle m fè nou la? Nou vle fò nèg. Kisa nou vle fè? Gad kòman yon nèg sanwont mesye. Poukò menn? Yo, poukò, poukò? Nou pral mouton ki nèg.